Cheri, jan m wè demwazèl la, ta sanble yon manbo li ye. Manbo? Sak pase, jan m wè demwazèl la, ta sanble yon manbo li ye. Manbo? Men, o non de Jezi Kri de Nazarèt, li anatèm. Tonbe dyab! Ban m di w, mwen menm tou m sot kwaze a yon jenòm, pantalon sou mouda, yon bredjenn. M ap bay jenòm nan levanjil. Hee! Sou koze jenòm nan ye wi. Enben jodi a e pou nou yo te voye yo. Enben sak pase? N ap repouse yo o non de Jezi. O non de Jezi disparèt. Pale, pa gen lechwa non. Pa gen lechwa non frè de. Enben, m kontan wè w wi. Mwen menm tou wi. Enben dakò. Enben n ap kontinye fè wout la. Enben ann ale. Enben ok. Tèt chaje. Mesye, moun sa yo genlè e pou nou yo te voye nou wi. Mezanmi, m sezi. Mezanmi, hey. Depi ayè m pa pase bò Badji a menm non. M pran kole kò m la. Mezanmi oh. Depi ayè m pa fè yon ti travay non, sa k pase? Oh! Sa k pase? Bagay la sale nan menm. Ayibobo, ayibobo. Manbo Cha! Wi. Bagay la sale, sale, sale. Kòman i fè sale a? Oh, m gen pwoblèm. Kisa k gen? Pwoblèm, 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 pwoblèm. Manbo Cha, m pa jwenn anyen non. Kounye a sa w ap fè la? Ah? Jan m bezwen, jan m bezwen, menm lajan m bezwen, jan m bezwen fonksyone la. M pa ka fonksyone la menm, m pa gen anyen nan menm menm. Ou gen de chwa. Swa ou kite sa, oubyen w ap bay yon pati nan kò w. Oh! Si m pa jwenn moun nan la, sa m bay yon pati nan kò m oubyen m kite sa? Wi. Eh! Pwoblèm. Mesye! Sa w ap fè? Oh! E ou bezwen gen lajan? E fò m gen lajan, Manbo Cha. Sa pou m fè, sa pou m fè kounye a la? Ou menm. Sa w wè k ap bon pou mwen? Si se yon bwa nan pati kò w ap bay oubyen w ap rete konsa? Oh! Genlè, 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 genlè m ap pran randevou. Petèt omwen, petèt omwen, jan bagay la ye a la, petèt m ap tounen kote w, m ap ba w randevou, paske m pa kwè m ap ka. Ebyen, se sèl randevou sa m ap tann nan men w. M pa gen randevou m ap tann nan men w ankò. Oh! Bagay yo genlè grav nan menm la a wi. Bon, jan m wè la frè Dave, sanble w byen renmen ti dam nan. Jan m wè kè w kontan sa. Monchè, m santi m vle gen yon sansasyon pou demwazèl la. Men o non de Jezi Kri, m pa vle l non. M pral kontinye priye, si sa nan plan Bondye. Ke l fèt. Ke Bondye ap kontinye fè gras. Men pa vle di paske l manbo yon predikatè oubyen yon pastè pa ka renmen avè l. Ok m ka nou ka renmen men se Bondye ki pou kontakte m si se si l nan kondisyon pou m ansanm avèk demwazèl la. Ou pa konnen ki plan Bondye gen pou demwazèl la tou. Epi, moun pa konn vin lakay mwen 3 fwa pou yon sèl bagay non. W ap vin lakay mwen yon premye fwa, yon dezyèm fwa plan mache. Ah! Men koze! Kòm e nan kan m ou ye, dyab la te gentan jwenn avè w deja. Sa k fè m ap fè w tounen yon twazyèm fwa. Oh! Bon, ban m chans lan, ban m chans lan, m ap wè si m ka ale, si m ka tounen ankò. Ebyen oke. M santi m pa alèz, paske m santi twalèt kòmanse ap bouri nan vant mwen, jan w pale ansanm avèk mwen an. M santi m pa alèz, Manbo Cha. M ap vini. Ayibobo. N ap pran lòt fwa ankò. Ebyen ok, ou pa bezwen. Twalèt pa sipoze ap bouye dè lajan. Gade yon koze mesye, gade twalèt kòmanse ap bouye vant mwen. M ap tounen, m ap tounen. Ok. Yo dè lajan, yo pa konn sa pou yo fè. N ap konn jòj. An, lè nou wè lòt moun yo pran nan dyab, ou konn ki sakrifis yo fè? E vre lele. Trè byen. Ban m ale. Wi, sè Rose. E jenòm lan ou sot rankontre avè l jodi a? Ou pa di m ou pa t gen yon premye santiman pou li non. Santi m gen yon santiman pou li paske se yon bèl ti gason, bèl ti cheve, bagay byen nòmal. Men, konnen nou pa ka fè anyen san Bondye, nou sipoze al lapriyè pou Bondye montre nou si se vrèman sa, se moun ki nan destine nou an. Nou pa ka fè anyen san Dye. Se byen, se byen, se byen. N ap kontinye priye epi nan dòmi nou. Epi gen yon bagay tou, malgre se vre nan ide pa nou, nou ka chwazi moun nan se li ki pral madanm nou. E konn gen yon bagay tou, si Bondye revele nou se moun nan ki pral madanm nou oubyen se li ki pral mennaj nou, se pa nou menm sèlman ki pou santi sa non, fòk gen lòt sè oubyen lòt sèvitè Bondye ki vin di nou. Ki pou vin konfime nou. Se moun sa a ki nan destine nou, moun sa a ki pral mari nou, men madanm nou. Trè byen. Wi, fòk nou rejwenn, fòk nou kwaze avèk sè a nou pou nou kontinye chache prezans Bondye, epi fòk nou. Esplike l sa tou, pou nou priye ansanm, pou nou konnen. Pou nou fè yon feso devan Bondye. Nou tout pa ka la selibatè sèlman non. Wi. Si se ou menm gwo dyak. Ala, bon. Jodi a fè 2 semèn depi demwazèl la malad. Fò m ta fè yon jan, hein, pou m libere l, fò m ta fè yon jan libere l. Manbo Chama genlè wè m, li genlè pa konnen m. Se pa pastè a sa? Sa m tande k rele pastè a? M ta fè dife limen sou li, men m p ap okipe. Oh. Se ap chak kote m demwazèl la toujou la, hein. Demwazèl sa. Malo. M fè dife limen sou li, wi. O non de Jezi, san vi. Gade. M poko ap fè w anyen tande. Ou panse lè ou te sove lè w te nan pye bwa? Pa gen pè. M gon bagay pou ou. M ap fin regle bagay demwazèl la ki malad la. Kòm li pral geri, m ap nan mouda nou nan kanton an. Pa gen pè. Wè ou wè m pa konnen m. Ou pase ou pa salye m. Oh Jezi. M ta fè yon mirak sou li wi, pou sa l te fè m yo. Men, m padone. Alelouya, alelouya, ou bon pou mwen. Alelouya, alelouya, ou bon pou mwen. Mwen konsyan. Ou bon pou mwen. Mwen rekonèt. Ou bon pou mwen. Mwen fè ti kanpe la mesi. Solèy la gentan cho nan tèt mwen la wi. Ou mèsi wi Jezi. Se yon bagay m pa ka fin konprann menm. De jou an jou, yon pil je w pa t konn wè nan katye a w ap wè yo. Epi anpil bagay ankò k ap rive, m pa ka konprann bagay sa menm non. Fò m jwenn frè Dave avèk lòt sèvant yo wi pou nou priye de bagay sa. Paske dosye sa twòp. Pou manbo a fè aksyon sa mete demwazèl pran nonm yo pou gaspiye lavi ti jèn yo. Bagay sa pa bon menm non. Avan yè ankò, pandan m pral nan mòn, m kwaze yon mesye. M ap ba l levanjil m wè se sou koze li. M pa konprann bagay sa menm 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 non. Apre sa ankò sa k pi etone m nan, m kwaze avèk yon pastè, gwo vès li sou li, li fin pale, l ap ban m bèl pawòl. Kon m vire je gade m, yon gwo mouchwa wouj dèyè pòch li. M pa ka konprann bagay sa menm non. Fò nou priye sou bagay sa a wi, sinon sa ka pran zòn nan nèt nan men nou wi. Bagay sa tèlman etone m, gwo mouchwa wouj pastè a nan pòch li. Epi sa k pi rèd la ankò, kòm Jezi se pou tout moun li ye, li ka site non l. Epi l ap pale m de Jezi ankò wi, gwo mouchwa wouj li nan pòch li. Ta sanble se kay manbo a l soti. L ap vin ban m Jezi pou l te ka pran m. Men m konnen yo p ap bon non. Yo p ap gen fòs, yo p ap gen pouvwa. Bondye p ap ba yo pèmisyon. Espri! Espri an Afrik, kote nou? Jodi a m bezwen w. Demwazèl, jodi a fòk ou pale. Fòk ou pale jodi a. M ap moute pwisans mwen. Afrik! Lakay mwen! Se wè yo wè mwen, yo pa konnen m. Jodi a fòk ou pale! Wè wè ou pa konnen m. Pou sèvi nou, nou menm nan Ginen an. Depi yon moun pa vle sèvi nou, ou gen pou pase. E w ap pase menm fanm ou p ap janm wè w nan vi w. Mesye! Menm jan avèk vèsè a di, Moun ki te jis yo ap vin pi jis, moun ki te sen yo ap vin pi sen, moun ki te mechan ap vin pi mechan. Nou menm kretyen, mwen menm kòm kretyen, fò m fè yon jan pou m sove wi. Moun yo pran lanfè a pou yon jwèt. Epi konnen yo pa konnen ki sa k lanfè a wi. Y ap di w lanfè a e sou tè a li ye. Bon, si lanfè a e sou tè a l te ye, ou kwè jan n ap viv la la, li t ap fasil konsa? Si lanfè a e sou tè a l te ye, moun pa t bezwen te pran Jezi paske m wè pa gen anyen la non. Se wè yo wè mwen, se wè yo wè mwen, yo pa konnen m. Sa k ap pase m konsa? M santi kòmsi m gon pouse pou m soti deyò. Gad on mesye. Bon sa l ap fè la? L sanble on moun fou. Afrik! Ou wè l ap vin la, l ap vini. Fòk ou sèvi Ginen an. Se wè ou wè m, ou pa konnen m. Tankou se li m pral jwenn. M santi tankou se yon bagay k ap rale m, se la m pral. M pa konprann mwen menm non. M pa konprann mwen ditou ditou. Epi sa m fè mesye a wi. Li sanble l pa moun. M pral poze l anpil kesyon la. Manbo Chama wè m genlè pa konnen m non. Jèn fi. Sa m anvi tande. Ou konn rezon ki fè m rele w jodi a la? Mwen rele w pou fè yon travay ekstrawòdinè pou mwen nan kanton an. E wè manbo Chama, li pa esplike w anyen de mwen. Mwen menm soti an Afrik. Wè jodi a m rele w pou sèvi Ginen an. Oke? Pou sèvi Ginen an. Ou tande sa m di w? E fòk ou sèvi l avèk anpil prensip. Ou konprann? Nou menm nou pa bay piyay nou menm. Depi w ap sèvi nou fè erè, w ap pase. Oke? E poutèt sa m rele w jodi a. Ou mèt ale wi. E nenpòt lè m gen bezwen w, m a rele w. Oke? Bon, kisa l rele m pou l di m la? Li menm ki rele m ki fè m soti deyò a, paske m pa t santi m te ka soti deyò a, yon sèl kou m gon pouse pou m soti. Li pa ka fè anyen non. Se timoun yo ye nan men m. Epi y a ouvè kò yo. Se wè yo wè mwen, yo pa konnen mwen. Bondye Jezi! Jezi renmen w! Epi, se kote l m ale dirèk. Lè l ap di m pou m sèvi l. Kòman sèvi a? M pa konprann. M M ap tann matant mwen vini pou m mande l. Pou m sèvi l tout sa l di m se sa pou m fè. Lè l bezwen m ankò l ap rele m. M pa konprann mòd koze sa. M tande l soti ann Afrik, matant mwen pa pale m de li. M pa konprann. Ban m tann matant mwen vini pou l esplike m sa k ap fèt la. M tande m sèvi l. Kòman sèvi a? M pa konn mesye a. Li konn sèvi moun. Hey. Fèt matant mwen vin avèk tèt 100 konsa. Antouka. Vrèman sa w fè a, w ap peye yon pati sou tè a, men, vrèman soufrans lan, se nan lanfè wi l prale. Bib la di konsa, moun sa yo ap soufri maten, midi e swa. Imajine w, ou fè yon ti boule non dwat pou wè jan l pa dous. Epi lanfè a ankò pou maten, midi, swa. Kijan w ap santi w? Mwen si yo pa repanti, se pa fòt mwen non l ap ye. Gen moun ki egare anpil wi. Ou fin pran soufrans sou tè a, aprè sa ou pral pran yon lòt soufrans etènèlman. Men yo egare anpil wi. Antouka, m ba yo levanjil la, yo pa vle pran l. Men mwen menm m pito soufri avèk Jezi. Oh, se pa sè a non. Mezanmi m pa konprann moun yo menm yo pa vle pran Jezi. Oh, se pa sè Rose k ap vini la a? M te byen gen bezwen sè Amy la. Paske m gen anpil pawòl pou m pale. M te byen bezwen l wi. Dyab la vle pran zòn mwen nan men m. Tann. Hey! Pou m esplike l sa k ap pase nan katye a si l pa konnen. M te byen bezwen l. Oh sè Rose, vini non m te byen bezwen w wi sè m kijan w ye menm? M pa janm wè w menm non. M pa wè frè Dave m pa wè w tou. Mezanmi, hey, gen anpil bagay k ap pase nan katye a m panse w pa okouran de bagay sa yo. Bon m te byen gen anpil bagay pou m di w la wi sè Annie. Ta sanble sa m rankontre yo rankontre yo tou. Avanyè, pandan m ap fè evanjelizasyon, epi m kontre a yon jenòm. Menm kote m kontre avè l, epi m tou ap evanjelize l, m ap preche l levanjil. Oh! Jenòm sou koze li, jenòm sa tèlman pale avè m pitit mwen. E ankò, m kwaze avè frè Dave, m wè frè Dave souriyan, l ap ri, bagay tout. M pa ka konprann. M oblije mande frè Dave sa l genyen. Frè Dave di m, oh a yon manbo l kwaze, li santi l gen santiman pou manbo a. Bon Jezi! Esplike m jenn gason an jan si paske m te rankontre a youn tou pou m wè si se li. Yon bèl ti jenn gason gen ti cheve, li gen yon bon ti cheve nan tèt li, li nwa, li yon ti jan kout. Ta sanble tèlman depoze sou mwen. Oh, ta sanble sa m te rankontre a, se pa li. Se pa li? M ap preche levanjil tou, tou dènyeman la. Premyeman, m rankontre avèk yon demwazèl. Men se zanmi Djina l te ye, l ap mande m pou Djina bagay sa yo. Kou m esplike l bagay sa yo, li di men menm kote l te ye a Djina. M sezi! Kou m di, li di m konsa l pa janm al lakay li, li pa anvi al lakay li, li pa manje, o se yon manbo ki mete l lakay li pou l fè yon misyon bagay sa yo. Tout sa m fè, m di m ap priye pou li, li pa dakò. Li pa dakò. M oblije kite l ale. M ap kontinye, m pral nan mòn, m ap moute, m rankontre avèk yon mesye. Kounye a la, m ap ba l levanjil. Kou m gade m wè mesye a sou koze li. On bèl ti gengenn tankou m, o wi, Jezi bay. L ap di yon pakèt bagay. Kounye a m tèlman sezi, m di bon, m ap bay mesye a levanjil. Kou m gade m wè e sou koze li. M di l eskize, m di eskize mesye, m ale bay sa yo. Sa k pral pi etone m pi devan, m kwaze avèk yon pastè, men gwosè vès sou li bagay sa yo. Kou m gade pastè a ban m levanjil bagay sa yo. Kou m vire je gad dèyè, gwo mouchwa wouj. Piga e pastè m te pran nan kou premye fwa lè m potko konvèti a non. Li menm menm l ap ye. Yon gwo mouchwa wouj nan dèyè pastè a. M pa janm kwaze avè l. M sezi, m etone, m di ta sanble se kot manbo a l soti. Yon fo pastè deyò a wi sè. Sa e fo pastè li ye. Fòk nou lapriyè anpil wi sè. M pa konprann zòn nan menm non. Lè fini ankò fò pridan tou wi. Moman sa se moman nou an danje anpil wi. Jèn gason sa ankò. Ta sanble li menm k ap mennen jèn fi bay manbo a pou. E sa k pi mal la, manbo a pale avè frè Dave, frè Dave menm di m li gen santiman pou manbo a. Bon sa k dwe pase frè Dave la? Rezon nou dwe lapriyè, si se manbo a ki nan destine frè Dave, fòk nou konnen ke manbo a vin konvèti. Vwala, si se li ki nan destine l. Men si se pa li ki nan destine l, ke l ale lwen frè Dave. E m pa dakò pou frè Dave kite nou la, epi pou l al kay manbo l, l ap wont wi. Pou l ap bay manbo levanjil epi kon gade ou menm kote ou wont ki. Bon, sè Annie, lè w te kwaze ak jennonm nan, ou pa t gen ti santiman pou li? Mwen menm, m ap bay mesye a levanjil kon gade mwen sou koze l vini. M oblije pa kanpe, epi l gen de seri bagay l ap detaye m. Si m di w m pa ri. M ri men m demontre l m pa ri. Men menm pa goumen non. Non, nou pa ri sa, nou poko n ap tann. Mesye a di, oh Jezi sa e moun pa w la, l bagay sa. M di m ap tann, m ap swiv toujou, se poko moun pa m nan. L ap detaye ban mwen bagay sa yo. Epi e fò moun sa Jezi t ap voye ba ou? Oh mezanmi, oh Jezi a nan do l. Li Sa pou ta kwaze avèk mesye sa a wi. Sa w di m la? Kounye a la, ou di m rankontre ti patnè a, ti jennonm la. W pa t gen santiman pou li tou? Si m vle gen ti santiman pou li. Sa w di m la? Bon, sa ka pase konsa. Nan lari a ki pa bon non. Men, m santi m vle gen yon ti santiman pou li, men m pral priye konnen pa gen anyen. Priye, fò mande Bondye avan. Fò mande Bondye avan. Men pastè sa a. Fò veye. Lè fini ankò sa k pi bèl la, li di m konsa legliz li a, fò m al vizite l anba mòn nan, o l gen yon ekip ti jèn jan, o yo renmen wè m bagay sa yo. De gason pral legliz la? M oblije mande l èske pou sa m ap tann bagay sa m poko twò bagay. O m gen yon pakèt, o y ap renmen w, yo renmen m di yo bagay fò w ale, fò w al vizite m. M di nou konnen m pa gen tan kounye a la, m prèske rete nan lapriyè bagay sa yo. Donk sou pawòl li ou pa gen tan wè se yon blofè? Lè fini ankò, li fin di m bagay sa yo. Bon se yon bon moun k ap pale avè m nan. E konbyen ou wè m, ou gen w ap sezi bagay sa si w ta kwaze m. L ap mache ankò wi. M pa kwaze avè l, li fè mouchwa sa pran dife nan. Li ta byen bon. Ebyen sè Annie, ann deplase non. M deplase piti, m te byen kontan wè w jodi a wi. Frè Dave m poko jwenn. Fò nou jwenn frè Dave wi pou n al lapriyè pou n konn sa k ap pase a. Men sa se yon bagay m pa ka konprann pou wè frè Dave te ti santiman bon ankò. Pou manbo wi. Men ou menm ankò ou di m ou gen yon ti santiman. Fò nou priye de bagay sa, bagay sa sanble l pa senp non. Ou konnen satan l ap fè tout jan, tout bagay. Bagay la anpil vre. Ebyen sè Rose nou separe la wi nap wè ankò. Nap wè ankò si w wè frè Dave di l m pa janm wè l menm. Ok pase bòn joune. Dakò. Hey, tande pa fè mwen konsa. Chak jou m ap batay pou yon bagay, m pa janm ka reyisi. Oh, bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Mwen trè byen, Oh, pa m pa janm wè w menm. Ah, m la ou menm pa janm wè m, konnen m pa gen tan. Pa gen tan? Ah, kounye a jodi a m kwaze avè w la, kounye a gen tan. Non, ou konnen se manman m ap fè swen. Men dèt paske ou konn lari a se toujou konsa. Ah, ok, apa m pa janm wè ti sè a. Li la. Ah, ok, la. Pou kisa w mande pou li? Non, e pa pou mwen non, m just m te konn wè l nan riyèl la, epi m te konn pale avè l, mwen renmen wè l. Epi tou, m te konn wè anpil moun avè w, kote yo? Yo toujou la, ou konnen mwen m tout nan mòd. Yo toujou la? Ah, ok. Apre sa, kilè w ap mennen m legliz la menm? Ou chak jou ou di w ap mennen m, ou pa janm mennen m legliz la, e m pa janm wè w. Chèche w, mwen pa jwenn ou. Se sa k fè sa wi, men ou deside kounye a? Wi, m deside. Wi, dimanch si Dye vle. W ap pase pran m? Chèche w. Ah, ok. Pou al legliz. Men chak fwa m pase chèche m pa jwenn, m pa jwenn. W ap fè m fè kòve tou. Ah, ok. Men fò ti sè w la la tou. Men pou ki rezon li oblije la? Men pa pou anyen. Si m pase chèche l, pa pou al legliz la, men m pa wè pou ki rezon. Ou pase dèyè m dimanch pou n al legliz la? Wi, m ap fè sa. Ah, ok. Men m swete fòk ou la. M ap la, wi. Wi. Apa demwazèl la vin fin ban m lanmè, m se fin gon bagay ki mache nan men m. Men m konnen o non de Jezi, tout fòs san efè, li pa ka fè m anyen. Pa gen anyen yo ka fè m. E si gen pou fèt, se li k ap fèt. Men kanta pou mwen menm, se pi fò m ap vin pi fò. M pa pè l ankò. M gen twòp fòs sou mwen e Jezi Kris avè m. M pa pè l. Eh! Men koze. Pa menm manke limen dife nan men. Eh! Souple, souple m pa manke fòs sou mwen toujou wi. Ou la menm bò lè fini. Manti. Kounye a pou m bo lamen lè fini. Pou m manke limen dife la. Genlè fòs mwen li kòmanse redwi. Paske fòs pa w la avèk fòs pa m nan, pa m nan se pi fò. Pa w la pa ka fin pi fò ke pa m nan kounya. M wè men si mwen, m pral chache fòs kote m te soti a pou mwen, m avanse ak devosyon. Li te fè nou pwomès, p ap janm.